Ou sou chanèl Jean Phébé a, chanèl tout imigran yo. Kèlkeswa kote ou ye sou planèt lan, pa bliye ou konsène. Depi w se Ayisyen, chanèl sa se chanèl pa w. Ou menm ki pako abòne ak chanèl la, nou envite w fè sa. Pandan w ap gade videyo a, ou menm ki deja fè sa, nou swete w byenvni. E ou menm ki te la deja, nou swete w kenbe la, pa lage. Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Nou kontan anpil jodi an pou nou pataje enfòmasyon ke ou dwe genyen. Sitou ou menm ki nan peyi Brezil, Chili, Ayiti, Sendomeng, Etazini. Donk, videyo sa se pou nou menm. Nou menm ki gen bòn volonte pou nou rantre nan peyi Etazini. Nou menm ki Chili, e chanèl sa se chanèl pa nou. Jodi an, nou genyen anpil enfòmasyon. Avèk korespondan nou ki se Tchouko depi Etazini, paske li mye plase pou l kapab pote tout enfòmasyon yo pou nou. Se sa k fè, nou toujou ankouraje w pou w kapab tande e gade videyo sa jiska lafen, ou menm ki gen bòn volonte pou w rantre. Bonjou, bonswa Tchouko, kòman sa ye? Bonjou, bonswa Jean Phébé, bonjou, bonswa tout fanatik fidèl chanèl la ki kontinye ap kòmante, ki kontinye ap like, ki kontinye ap pataje videyo nou yo. Nou vrèman apresye sa e ou ba nou kouraj ak fòs pou nou kontinye chèche enfòmasyon pou nou pote ba ou, e paske se sa nou la pou nou fè, se djòb nou e se pou sa ke n ap travay, pou nou enfòme popilasyon oubyen pèp k ap mache avèk nou an. Donk, dè enfòmasyon konkrèt, dè enfòmasyon ki vrè e dè enfòmasyon ki reyèl osi sou chanèl la. E nou pote 2 enfòmasyon pou jodi an la. E gen bòn nouvèl, ya bòn nouvèl ke nou pote, nou pral lage bòn nouvèl pou ou, ou menm k ap viv an Meksik, k ap viv an Chili, k ap viv Brezil, k ap viv whatever kote a, menm ou menm tou k ap viv Etazini, ki gen fanmi w e ki ap antre nan moman yo, nan mwa, sitou mwa fevriye a, ki t ap antre Etazini. Donk nou gen bòn nouvèl pou ou. E nou sonje depi apre depòtasyon ki te fèt, 72 moun, plizyè 20 ti bebe te nan mitan yo te depòte, te gen anpil òganizasyon k ap lite pou imigran, k ap defann imigran, donk te pale, te fouye bouch nan koze a. Men depi lò, depòtasyon an li te fè yon ti sispann tou piti. Donk, sa vin fè gen plizyè moun ki te jwenn liberasyon yo nan prizon Texas la. Nou gen enfòmasyon plis pou Texas. E enfòmasyon nou gen pou California pa twò anpil, men nou gen bon jan enfòmasyon pou moun ki pase pa Texas yo, ki pase pa Acuña, ki se lòt bò Meksik, donk ki t ap antre Etazini. Moun sa yo nan moman an la, nou gen anpil moun, pa bann e pa pakèt ki antre nan peyi a. Imigrasyon libere yo ak timoun yo, yo libere anpil fanm ki te ansent ak mari yo, ok. E donk gen nan yo ki ta kay fanmi yo e ki gentan kòmanse ap, kòm di, adapte yo avèk sistèm peyi an e ki kòmanse antre an demach. Premye bagay ke m te pale lè moun nan antre isi, se ke se pou moun nan, si gen randevou nan kesyon bagay imigrasyon pou yo tcheke li, fò l ale, ok. Donk nou te pale sou plizyè detay e sou plizyè bagay. Donk se yo menm nou pral fè yon ti detay sou yo ankò pou moun yo kapab byen konprann. Sa se yon bòn nouvèl kanmenm. E pou moun sa yo ki gen fanmi yo ki t ap antre isit, yo antre, yo rive moman an, depòtasyon an li fè yon ti sispenn, ebyen, e jan ke prezidan Biden te pwomèt li a, e donk li te di l ap kanpe l pou 100 jou, donk efektivman nou nan reyalite a. Anpil konpatriyòt nou yo jwenn chans yo, yo antre Etazini, yo antre nan rèv yo, yo antre nan destine kote yo te vle antre a. Donk nou di yo kouraj e byenveni nan peyi a, paske sa se yon bòn nouvèl. E answit pou moun nan California yo, e jiska prezan se moun ki te fè al fè azil lè sou gouvènman Donald Trump yo ki te fè azil nan peyi a, yo te voye al tann Meksik la, yo kontinye ap pran moun sa yo, yo kontinye ap pran yo la, gen moun yo pa jwenn, yo rele yo pa jwenn yo, paske yo te antre isit, apre yo te depòte yo, donk yo sa nan peyi yo, men yo pa t ka tann. Donk yo kòmanse antre moun sa yo la, anpil nan yo ap antre tou, pou ke imigrasyon fè tout sa yo gen pou yo fè, pou yo kapab pèmèt ke moun sa yo, azil yo a, li pase. M panse se konsa dosye pou California, li menm l ap sikile nan moman an. Lòt ti enfòmasyon nou pote pou ou, ou menm ki gen plan rantre Etazini, ou menm ki deja rantre Etazini, men ou menm ki. rantre Ozetazini, li bon, li enpòtan pou pridan. Pridan, pridan. Sepandan, m te fè yon videyo deja, m te di ke yo pral bay papye avèk 11 milyon imigran, san konte moun TPS avèk moun ki nan pwogram DACA yo. Donk, men se si e sèlman si nou fè anpil pridan nan peyi a. Atansyon a kote n ap mete pye nou, atansyon avèk yon seri de enfòmasyon k ap vin jwenn nou. Gen anpil fo enfòmasyon k ap vin jwenn nou, piga nou pran yo. Pran bon jan enfòmasyon. Pran bon jan enfòmasyon, sa pral depan de eta ke w desann nan oubyen vil ke w desann nan. Pa al chita ap manje chicken nan peyi a san w pa regle afè imigrasyon w. Ou ka fè konbyen tan nan peyi a ou pa janm gen papye. Gen anpil moun ki antre nan ane 2016 lan ki gentan rezide Etazini, ki gentan gen papye yo. Fòk mete entèlijans ou deyò. Atansyon pa chita ap manje chicken, pa chita ap veye timoun pou vye ou yo, pou moun ki te la a deja yo, jan m ka di l, men pa chita ap fè yon seri de bagay, chita mete kò w nan yon sitiyasyon ki pa, dayè ou vin nan yon peyi ki eklere, degaje w, eklere tèt ou. Pa kite moun kofre w. Antre sou YouTube, chèche bon jan enfòmasyon, bon jan enfòmasyon konkrèt k ap ka ede w pou ale nan Catholic Charity, chèche avoka, mete sou kyès ou, ale degaje w lè w gen randevou imigrasyon yo, ale nan randevou imigrasyon yo, lè w gen bagay food stamp pou regle, regle afè food stamp ou, lè w gen afè kesyon WIC pou regle pou si w vin avè bebe, regle afè WIC ou, si w gwo vant tou, oubyen w ansent, al lopital pou kapab jwenn yon seri de sèvis, yon seri de èd nan peyi a. Paske peyi a li ofri w opòtinite yo, ou sipoze pran yo. Ou menm k ap viv Chili, k ap viv Brezil, si w gen yon fanmi w ki antre, ki pa branche chanèl la, rele l ba l enfòmasyon sa yo. Di se Tchouko menm, Tchouko ki nan verite a, Tchouko menm ki di w pou di l sa pou moun nan pa chita sou kont moun ap pase mizè a. Oke? Paske gen yon tan ou rete sou kont moun nan, moun nan pral kòmanse ba w move jan. E move jan sa a, m pa bezwen di w ki kote l ka rive. Nou gen anpil konpatriyòt nou viktim de sa deja, ki viktim anpil anpil. Donk, nou pote enfòmasyon sa a pou ou, e nou genyen kèk ti enfòmasyon nou pral pote pi devan sou kesyon afè desizyon ke Joe Biden li kontinye pran pou imigran yo. Mèsi Jean Phébé, mèsi pou tout moun ki t ap tande nou, e mèsi avèk tout oditè nou yo, tout fanatik fidèl nou yo. Donk, Tchouko ap tounen pou lòt enfòmasyon sou imigrasyon, deklarasyon ke Joe Biden li menm li fè sou kesyon afè imigrasyon, yon fason pou tèt imigran yo kapab frèt nan peyi a Ozetazini. Mèsi, n ap. Donk, se te jounalis pa nou ke nou te gen avèk nou, Tchouko, depi Etazini, ki t ap bay anpil, anpil detay sou kòman e sou kesyon imigrasyon presizeman. Donk, nou rete kwè ke ou te deja aprann anpil bagay, ou menm tou ki te rete jiska final videyo an. E nou di w mèsi e kenbe la pa dekouraje. Pa bliye abòne ak chanèl la si ou pako fè sa. N ap retounen ankò pou nou kapab pote plis enfòmasyon pou ou. Tchaw, tchaw, a la pwochèn.